Letènèl konsole tout kè ki brize, tout moun ki malere, tout moun ki tris, ke Letènèl fè w kado lajwa. Leve men w rele lajwa. Leve men w rele lajwa. Leve men w rele lajwa. E m te di sa isi a deja. Yon medsen te bezwen yon madanm pou l marye. Bezwen madanm nan pou l marye. Misye al priye, l priye, l priye. Misye priye, l priye. A yon moman done nan legliz la, lè l midi, misye brize jèn nan, l sòti, l al achte yon ti pistach. Li manje, sa vle di l manje leje. Epi li bwè yon ti dlo, li retounen anndan an. Lè l retounen anndan an, l ap priye, priye. Epi l met ajenou, l ap priye avèk bokou densistans. Epi Letènèl di l konsa, M jwenn madanm nan pou ou wi. Misye di, misye kontan. Li di, Seyè, Seyè, kote l? Li di, w sot achte yon ti pistach deyò a. Li di, ti dam ou wè k ap vann ti pistach la, se li m ba ou. Misye di, tonbe dyab. Tonbe dyab. Di, Seyè, medsen m ye, machann pistach. O, misye pete yon goumen. Misye plenyen, l plenyen, li di, wi, li m ba ou. Epi Sentespri di ou pa bezwen priye ankò, se li m ba w pou madanm avè l pou marye. Byeneme, misye sòti deyò, l al gad machann pistach la k ap lote ti pistach, k ap vann ti vè pistach. Kòmsi misye gade fi a byen, li di kèt fi sa menm si m ta repare l, li p ap sanble anyen. Kòmsi gen moun kòmsi lè w repare yo, ou plizoumwen wè reparasyon, li se m pa wè reparasyon nan sa. Bondye di, e pa w k ap repare l, se mwen k pral repare l ba ou. Pafwa, mwen menm avè w nou tèlman gad bagay chanèl, nou panse nou ka rive. Ou ka rive anvan Bondye. Byeneme, misye tande la vwa de Dye. Epi, li apwoche jèn fi a, li di, a mwen w ap fè yon komès la, m ta renmen ba w yon pi gwo komès. Li pa di fi a Bondye di l non. Misye bay fi a yon bagay anplis. Fi a annik chanje komès la, figi fi a chanje wi mezanmi. Li pa vin nan solèy la ankò. Li pa vin met vye mouchwa sal nan tèt li ankò. Li penyen cheve l. A yo kòmanse chanje. Dèyè pye k pa t fèt la li fèt. Epi misye koze ak fi a. Pa paske l renmen l non. Paske Bondye di l sa. Tande wi. Misye marye ak fi a. Byeneme misye annik fin marye ak fi a. Misye gen kay, li gen byen. Misye gon sèl maladi k pran l. Misye kokobe plat atè. Misye ap twalèt sou li, misye ap vomi sou li, misye paralize. Bondye te konnen se vye machann pistach la ki ta pral pran swen l pou tout lavi. Si l te pran yon limena, limena t ap vire do ba li. Men vye machann pistach la, kounye a nan maladi a, Misye aprann renmen fi a. Fi a pa janm dekouraje avè l. Misye twalèt sou li, fi a netwaye l. Misye, fi a pa janm kite twalèt sèch sou mari l. Li pwòpte l, li met ponpez sou li, li chanje dra l, chanje lenn, li lave vye lenn li. En, pafwa l met dra anplis. Lè mesye a twalèt pou l annik retire, li met ponpez. Lè kòb fini, li mare kouchèt sou nèg la. E nèg la fè nenpòt 5 an, kokobe nan men l konsa. Fi a ansent, li fè pitit, li kontinye pran swen mari a, bwose dan, fè cheve. Epi aprè 5 an, Bondye met nèg la kanpe ankò. Byeneme, m pa menm bezwen di w nan ki eta nèg sa vin damou madanm ni. E se yon gwo leson sa ye pou tout moun. Pafwa mwen menm avèk ou, nou wè lajwa, nou wè lebonè, nou wè richès. Nou pa wè lasoufrans. Sa fè kèlkeswa moun la, depi Bondye di w yon bagay ou mèt obeyi. Ou mèt tande l. Li se yon pè responsab. Gen jèn gason la Bondye te ka di w marye a entèl, men w gade lòt fi sa ou wè afè l pi bon, ou wè lòt la w di a sa se yon krab, sa se yon ti foumi pa gen afè. Byeneme menm si w wè pa gen afè yon kote Bondye ka fin fè afè a afè. Dans le mariage, la beauté li rale w vin koze a yon fi. Men se bonte fi a, byenveyans li, jantiyès li, dousè l ki kenbe w kote l. Gen gason k marye lakay li, li pa janm antre lakay li. Gen fi tou ki pa renmen lè mari yo kote yo. E m vle di chak moun ki la, pou konnen si w gen yon bon madanm, se nan maladi. Pou konnen ou menm pou gen yon bon mari, se lè Bondye leve nèg la gad si l ap ret avè w. Donk nan maladi a fi a te ret kote l. Li vin pa wè bonte an ankò paske kounye a depi w ap twalèt sou ou, w ap defeke sou ou, ou vin diminye. Mwen menm avèk ou k chita la nou pa anyen.